Yo mete yo dakò deja depi dènye rankont lan pou yo devlope plan espesyal pou Ayiti a. Answit, nan plan espesyal sa a, yo mete yo dakò tou pou yo ouvri yon fon pou Ayiti, kote ke tout peyi yo t ap kontribye nan fon sa a e ke fon sa a li menm ta prale pou, jan m t ap di l lan, devlopman avèk entegrasyon. Yo gentan mete yo dakò sou sante avèk edikasyon. Donk, nou menm nou pral di yo ajoute pwogram sosyo yo, ke se swa asistans teknik ou asistans dirèk nan pwogram sa yo. Donk, priyorite a gentan etabli avèk 2 yo, donk nou pral mande yo ranfòse sa, plis ajoute youn, fè 3, ke nou panse ke gen dè milyon de moun ki pou ta benefisye de pwogram sa a. Dezyèm kesyon. Qu'en est-il des relations diplomatiques entre les deux pays et èske ou pral diskite anfèt posiblite pou ke misyon ekwatoryèn nan enplante an Ayiti trè pwochènman? Bon, nou fèk finalize pwosesis ouvèti anbasad la isi a. Donk, yo menm yo ap fè menm bagay pou Ayiti. Donk, avèk Ekwatè, relasyon yo trè bòn, menm jan avèk anpil lòt, menm jan avèk pratikman tout peyi ke nou an kontak avèk yo. Paske nou menm nou kwè ke se nan entegrasyon rejyonal la e ke nou kab jwenn kalite devlopman ke nou bezwen an. Donk, ke se swa kowoperasyon Sid-Sid, se ranfòse li, se mete l an valè, se ba l valè ke l genyen an, epi se chèche tire le plis ke posib dan konpreyansyon youn lòt, dan, si w vle, dan respè youn ak lòt e sitou dan eksperyans, ekspètiz pwoblèm ke de peyi yo an jeneral konfwonte an tèm de mizè, an tèm de devlopman, an tèm de pwoblèm komen, ke se swa pwoblèm dlo, ke se swa pwoblèm tè, ke se swa pwoblèm inegalite nan sosyete yo, ebyen, peyi ki la, tankou peyi tankou Ekwatè, gen menm pwoblèm nan. Donk, se de sous, si w vle, ke nou kapab, se de.